Kite mache. Non. Non, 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 non. Non. Mesye, komisè, li moute machin. 5 minit. Non, non, non. Arete, arete. Ki di se 1000 goud. Selon moun yo ki sot fè a, yo di se 1000 goud. Bon, petèt gen moun ki achte 1000 goud, gen moun ki achte 900. Pri gaz la ye dirèkteman, pri gaz la pou yo fikse, pri leta fikse a, se konbyen li ye? Dizèl la 620 goud, gazolin nan 560 goud. Se konbyen ou vann li la ou menm? 900 goud. Men sa ki koz ke nou vann li nan pri sa a aktyèlman? Kesyon sa m pa gen, m pa gen otorite pou m reponn li. Ou pa gen? M pa gen, m pa gen, m pa gen ase dagiman pou m reponn kesyon sa. Men se lòd yo pase w? Wi. Kiyès ki pase w lòd la? Mèt gaz la. Dakò. Alo? 1000 goud yè m achte l. Nan ponp lan la menm? Wi. E jodi a konbyen w ap peye l? Nan pri leta. Gen leta la, leta prezan. Ah, leta prezan. Wi, leta prezan la. Se kòman w wè travay sa k ap fèt la? Padon? Kòman w wè travay sa k ap fèt la? Oh, m felisite l. Si leta te toujou ka prezan, nou ta rale souf. Leta dwe entèvni tout kote y ap fè pèp la abi. Nou ta dwe achte l 570 goud, se abi w fè nou. Ou plis fè nou abi. Lalwa, li wè ke tout bagay oke, e ke tout aktivite moun, pèp la ap fè gaz, se san pwoblèm, nan pri leta di a. Men gen yon ponpis ki sot di se 900 goud li vann. Mon frè, mwen di w ponpis sa pa gen otorite, li pa gen kalite pou li di sa. Li se moun, non, se li, non, non, li pa gen. Fèt se li k ap vann. Non, se pa vre. Men li k ap vann. Men gen kliyan ki di sa. Non, se pa vre. Se pa vre. Men gen moun k ap achte. Moun ki di sa, bon, konbyen moun ap achte l? E pa nan pri leta y ap achte l? Non, yo menm yo di se 1000 goud. Non, se pa nan pri leta y ap achte l, non. Nou menm nou respekte lalwa. Yo pa nan yo di. Yo di pa gen nan moun yo, sa pa gen sans. Tout moun ki t achte gaz la 900 Ki tout moun, sa pa gen sans, sa se yon bèy ki vid de sans, se pa vre. Ke yo vin reklame kòb yo? Ki bò reklame kòb kote men? Yo ka di sa prè. Èske yo ka reklame sa avè anplis la menm? M pa konn sa pral fè. Nou menm nou wè nou respekte lalwa, se pri leta. Bon, se yon plezi pou nou abòde nou apremidi a nan laprès. Paske gen yon pwoblèm ki rekiran k ap poze nan sosyete a la, nan jiridiksyon an, se yon afè de mache nwa, se yon afè de espekilasyon pou afè gaz. Donk, sa te entèpele nou, nou te chita ansanm avèk dòt antite nan Leta a pou n al adrese pwoblèm nan, pou n al wè kote pwoblèm nan ye. Se ensi ke nou te planifye yon operasyon pou n al verifye nan ponp yo, èske efektivman yo apwovizyone, èske yo gen gaz, si yo gen gaz, èske y ap vann li, e si y ap vann li nan ki pri ke y ap vann li. Donk se nan sans sa nou te soti nan lari a, nou fè plizyè, plizyè, plizyè ponp gaz ki nan komin Kap Ayisyen. Nou verifye yo ansanm avèk prezans jij de pè, aparèy de jistis lan, jij de pè, ansanm avèk prezans enspektè nan ministè de komès ki gen konpetans pou l verifye kantite gaz epi kalite gaz ki egziste yo, e an menm tan ki gen konpetans pou l verifye èske pri an, gaz la vann nan pri ki nòmal. Donk, nou fè, jan n di l la, plizyè stasyon gaz, n al gade ansanm avèk moun yo, n al adrese pwoblèm nan pou nou wè kijan pwoblèm nan ye, èske se pa yon rarte kreye, yon rarte pwovoke k ap koze pwoblèm, k ap tounen avèk pwoblèm nan jiridiksyon. Men nou wè ke nou sezi gaz, nou fè arestasyon CG. Ò men natirèlman, natirèlman gen plizyè, plizyè, plizyè moun, alò gen de zabri, dèfwa se nan machin nou twouve de gaz ki kache. Moun yo stoke gaz nan machin, nou sezi plizyè machin, nou fè sèvis sikilasyon de lapolis ale ansanm avèk yo, e nou fè sezi gaz yo, nou vèbalize sezi yo non plis tou, epi nou sezi e machin yo, e an menm tan tou gen plizyè moun, plizyè moun ki ta, ki te antre nan spekilasyon ilisit sa ki jwenn arestasyon yo. Natirèlman, nou chita pale ansanm avèk yo paske se te yon mizangad dabò ke nou t ap voye. Anpil nan yo, lè nou fin arete yo, nou fè ouvri ponp yo, nou verifye si gen gaz e nan anpil nan yo nou jwenn gen gaz, nou fè yo vann gaz la nòmalman nan pri leta fikse a. Donk gen arestasyon ki fèt, se poukisa ke nou rive fè arrestasyon jodi a? Bon, se tankou te, se tankou jan m sot di w li an, gen de estasyon kote ke moun yo varye pri an. Lè yo konnen prezans nou pral vini, yo gentan fèmen estasyon an. Men nou gentan konprann ke stasyon te apwovizyone an gaz, nou fè verifye ke gen gaz e nou poze yo kesyon, yo menm yo di ke pri an varye e pri an ogmante sibstansyèlman. Nou te pwosede arestasyon moun sa yo e anpil nan yo jwenn liberasyon. Malerezman gen yon lòt arestasyon ki se yon evènman ki plizoumwen malere ke m p ap opine sou li. Donk, e petèt majistra ki akote m nan pral opine sou li, men lòt arestasyon ki konsène afè gaz la menm, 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 se arestasyon ki vle ke moun yo gen gaz, yo konnen n ap vini, yo fèmen estasyon an, lè nou verifye ansanm avèk yo nou wè gen gaz, nou fè ouvri estasyon gaz la e nou fè yo vann li nan pri nòmal e aprè nou pwosede arestasyon yo. Donk, sa vle di, gen gaz, yo pa vle vann. Men se kisa ou panse ki petèt fè yo pwovoke rate gaz la? Bon, gen anpil nan yo ki bay des eksplikasyon ke nou te ka konprann, ke nou te ka tande. Eksplikasyon yo vrèsanblab, yo gen yon panchan ki te ka gen verite ladan l, men nou menm sa ki enterese nou, se ke pwodui an disponib sou le mache. Ke pwodui an disponib sou le mache. E lè l disponib, moun yo pa ka deside de leur propre chef pou yo varye pri an, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, yo di ke men nan ki pri yo chwazi vann li paske te gen tèl aleya ou tèl ot aleya. Sa nou pa dakò l. E se petèt ansanm nou pral chita pou nou gade, pou nou wè si gen de kontraryete, si gen de risk ke yo pran, kisa bagay la ka ye, men avèk Leta nou pral gade, men nou pa dakò de yo menm pou yo, nou pa dakò de pwòp yo menm pou yo varye pri gaz la, ke varye pri ke Leta fikse a. Donk, Jules Philippot, ou menm, CG a sot fè rapèl de yon eksplikasyon ou ka bay, se kisa ki te pase dirèkteman? Donk, nou salye les internautes. Maten an, nou te resevwa enstriksyon de la part de commissaire du gouvernement, Charles Edouard Durand, ki te fè nou enjonksyon pou ke nou te kapab akonpanye le parquet nan yon operasyon kote ke kri popilasyon an tèlman monte, komisè a te jije nesesè pou ke li menm ki genyen responsablite sa a akonpanye chanm de komès pou yo kapab al wè efektivman kisa pwoblèm nan ye. Donk kòm sa rantre nan kad travay nou, nan jan de travay sa yo, donk prezans jij depè a ki la pou ba l antre dè lye, efektivman nou te akonpanye de grefye nou, Jean Claude Delorme, donk pou ke pwosesis la te kapab fèt. Donk lè n rive nan plizyè stasyon, nou jwenn de veyikil ki kote ke moun yo, yo ankese gaz. E se gaz k ap vann a 1000 goud, sètadi mache nwa. Sajman, san nou pa fè dè abitrè, nou aji selon le ve de la lwa. Mande mèt machin yo, ou pa ka twouve yo, men yo chaje gazolin, yo genyen dizèl nan yo. Donk, nou fè sa lalwa mande, nou vèbalize, nou imobilize machin ki gen gaz yo, e nou arete moun nou jwenn ki enplike nan mòd de trafik, sètadi mache nwa, k ap fè mache nwa. Se byen malere, nous y sommes arrivés à la rue 8 9, à la rue 8, à la rue 8, nan stasyon gaz, kote ke ki se Ti Yves Leroy, ki se direktè gaz sa. Lè n rive, mwen menm avèk komisè di gouvènman, nou te nan yon sèl machin. Epi Yves te rantre devan nou. Lè l desann, nou di, Bonjour, mesye Yves. Li pa reponn. Nou di, Direktè, bonjour. Epi pa la swit, li ta pral reponn avèk dè pwopo trè desevan, dè enjir menm grav, pou dire ke, bon, m pa kwè m ka repete sa Yves te di an, men on moun ka santi, paske misye ta ka di ke se de moun, bon, m pa kwè si m di yon mo an kreyòl, sa ap grav, li t ap di ke kote bann santi kaka sa yo pwale la. Donk, entènot la nan ekskize m don tèl pwopo ki pa rantre nan edikasyon, men m te vle repete tekstyèlman e vokabilè abityèl ke mesye Yves gen atravè lòt moun. Menm dè sitwayen k ap travay avè l devan nou, l ap trete yo de bourik. Epi pa la swit, komisè gouvènman nan sajès li, li t ap di mesye Yves, non, ou pa ka pale konsa, ou pa ka pale konsa. Epi li t ap di komisè, Wouli se moun pa m ke w ye, e m ka pale avè w, men ap sa tout bann santi kaka sa yo, m pa konn sa fè la. Mwen menm, lefè ke komisè gouvènman ye la, pénalement il est responsable. Donk, mwen te santi sa te deranje, mwen te mete m à l'écart. Pa la suite, li ta pral residive ankò. Mwen te di komisè gouvènman, mentnan le fait que i endekse m pèsonèlman kounye a la, e l te di l yon premye fwa, men l redi l ankò mwen menm, m di mentnan mwen menm, mwen arete Yves Leroy pou outraj à la magistrature. Efektivman, te genyen, li te kòmanse ap di polisye yo tou vye koze, men komisè a, nou te chache yon fòmil ki pi senp, nou te pèmèt ke li monte machin nan, li twouve arestasyon l, e mwen menm, mwen depoze l a la garde à vue. Alò, Yves pa gon pwoblèm ak pou kesyon gaz, li pa gon pwoblèm pou kesyon gaz, sèlman l di ke menm si l t achte gaz pou dè milyon de goud, li te mete la, li gen dwa pa ka vann. Mwen di non, ou se yon moun ke leta rekonèt ki gon patant ki la pou vann gaz. Ou pa ka di w achte gaz pou stoke gaz ou. M di gade kantite moun ki anba ponp lan la ki pa ka jwenn gaz, ou pa ka repete l konsa. Li di l ka di l ke l ka redi l ankò. Mwen kwè jodi an se yon mesaj pou m voye klè. Se vre nou konsyan de feblès leta, nou konsyan de feblès jistis la, men se de jèn gason ki pran responsablite nan peyi a pou bay kout men a peyi a menm si bagay yo difisil. Tout moun pa ka kouri kite peyi a. Donk sa vle di fòk nou restore lotorite de leta. Donk li pa posib pou ke si yon moun di nenpòt bagay, fè nenpòt kwa paske se iks pèsòn li ye. Donk nou kwè jistis la li pou tout moun. Mesye Yves li depoze a la garde à vue du Cap Haïtien paske li t ap outraje non sèlman majistra men di dè pwopo a tout moun ki te la, tout polisye. Donk nou fè ce que de droit e nou menm pwomèt ke n ap rete nan sa lalwa mande, nou p ap fè abi dotorite. Donk se pou nou di jistis la li pou tout moun, si se yon malere ki fè l, l ap pini, si se yon moun ki gen yon pozisyon ekonomik tou, l ap pini. Donk nou bay garanti sa. Se kisa lalwa di lè yon sitwayen fè outraj a la magistrature? Bon m sot di l deja pou nou, sa rele outraj o majistra. Lè majistra nan kad fonksyon l, nan egzèsis de sè fonksyon, Epi gen yon sitwayen ki chwazi pou ap repete de pwopo enjirye, di de bagay ki pa, ki desevan jan m sot di w la, ap di moun ou santi kaka, koulangèt manman w. Donk, e sa fè nou mal, nou sa fè nou mal paske nou wè se pa lajan vre ki fè moun. Donk se edikasyon ki fè moun. Pou yon nèg de tèl tranp, donk maten midi swa m konn ap tande nan djaz Ti Iv Lewa. Men mwen m te panse se te kèlke choz. Men lè w tande se se menm Ti Iv k ap fè aktyalite, Ti Iv Lewa, Ti Iv Lewa, maten pou wè ki kanpe nan yon lari, nan yon stasyon k ap joure moun santi kaka, k ap di moun de pwopo desevan, enjirye e non sèlman se pa l ap di sitwayen k ap travay avè l tou, paske mwen wè l ap rele yon anplwaye nan enstitisyon, li di bourik. A, se yon bagay dwòl. Mwen menm mwen kwè ke nou fè sa n te dwe fè. E sa p ap anpeche pwosesis la li kontinye, paske jodi a, nou panse se yon kòmansman, komisè, se yon kòmansman, paske popilasyon pa ka gen responsablite de bandi ki bloke wout. Se Leta ki dwe pran de dispozisyon pou ke Leta pèmèt gaz la vin, paske nou rive nan yon estasyon kote ke y ap vann nou gaz 1000 goud. Moun nan di se direktris gaz la ki bay enstriksyon. Mwen di non. Nan prezans komisè a, nan prezans mwen la, gaz la ap vann nan pri Leta. Se vre, nou teni kont de sitiyasyon yo, ke pwopriyetè gaz yo, yo an difikilte lè pou gaz yo pase, yo peye lajan, yo jere moun. Men popilasyon se pa li ki ka peye sa. Paske li menm se konsomatè final la li ye. Si pou l ap peye chak konsekans pandan ke Leta la, nou twouve se anòmal. Donk nou menm, nou fè travay nou kòm komisè tribinal, kòm jij de pè, e nou kwè nou la pou n sèvi san ke nou pa fè abitrè, san ke nou pa nwi pèsonn moun, men fòk lalwa respekte pou tout moun. Se nan kad sa ki fè Mesye Yves Leroy twouve arestasyon l.